Yon jou, yon pitit gason al kot papa l, li mande l, Papa, ki valè lavi m genyen? Epi papa a lonje yon pyè presye ba li, li di l, Pitit mwen, si w vle konn valè lavi w, pran pyè presye sa a. Al nan mache a, epi, si nenpòt moun mande w pri l, pa di anyen, annik leve de dwèt anlè. Epi ti gason an fè sa papa l te di l la. Li desann nan mache a. Lè l rive, gen yon granmoun fi ki apwoche l e ki di l, Konbyen kòb pyè presye sa a? Misye pa di anyen, jan papa l te di l sa. Li leve de dwèt li anlè. Granmoun nan di, 2 dola? M ap achte l. Ti gason an sezi. Li kouri tounen jwenn papa l, epi li di l, Papa, gen yon dam nan mache a ki ban m 2 dola pou pyè presye a. Papa di, Pitit mwen, lòt kote mwen vle ou ale ankò, se nan mize a. Epi, si nenpòt moun mande w pri l, pa di anyen, annik leve de dwèt anlè. Ti gason an pran pyè presye a, li ale nan mize a vre. Apre 20 minit, gen yon mesye k ap antre nan laj ki parèt bò kote l e ki di, Jennonm, konbyen pyè presye sa a? Ti gason an pa di anyen, epi li leve de dwèt anlè. E mesye a di, 200 dola, m ap achte l. Ti gason an sezi, epi li kouri al jwenn papa l, epi li di, Papa, papa, gen yon mesye nan mize a ki ban m 200 dola pou pyè presye a. Papa di, Oke, pitit gason m. Dènye kote mwen vle w ale kounye a, se nan yon magazen pyè presye. Mache anndan magazen an, epi, si yon moun mande w pri l, pa di anyen. Annik leve de dwèt anlè. Ti gason an fè jan papa l te di l la. Apre l fin jwenn magazen an, li antre mache ladan l, epi li wè yon granmoun gason sou kès la. Lè granmoun nan wè pyè presye a nan men ti gason an, li vole, epi li rele, Mezanmi, ou gen pyè presye m ap chèche depi tout vi m nan wi! Kisa w vle pou li? Konbyen li? Ti gason an pa di anyen. Li annik leve de dwèt anlè. Epi mesye a di, 200 000 dola, m ap achte l. Ti gason an pa ka kwè sa. Li kouri al jwenn papa l, epi li di, Granmoun nan magazen an ban m 200 000 dola pou pyè presye a! Papa di, Ou wè, pitit mwen? Kounye a, èske w konprann ki valè lavi w? Nan lavi, se yon kesyon de kote w kanpe. Ou ka deside si ou vle yon pyè presye ki koute 2 dola oswa yon pyè presye ki koute 200 dola. Gen moun ki renmen w e pou yo w vle di anpil bagay. E gen lòt k ap itilize w kòm yon bagay san valè, ki pa vo anyen pou yo. Kidonk, li depann de ou pou w ale kote w vle e li depann de ou pou w deside ki valè lavi w.